Avan lontan, lè yon zanmi ap envite w nan maryaj li Ayiti, l ap ba w kat pou al legliz la gratis, epi resepsyon an peye antre. Wi, sa w tande a, piyay la fini. Ki kote malere jwenn lajan pou l al fri kabrit ba w manje? Kabrit prèske menm pri ak yon bèf wi. Ou konn tande y ap di w malere se kabrit? Non, yo di w malere se chen. Sonje sa m di w la, y ap gen pou fè reklam resepsyon maryaj ann Ayiti menm jan ak bal. 30 dola alavans, 50 dola o gichè. Bon, si e pa sa, ak ki lajan y ap fè gratine pou al ba w manje? Ou pa konn pri on ti kal fwomaj tèt de mò Ayiti? An, daprè ou malere fè gratine Ayiti toujou? Se sa. Plen moun ki gen fou lakay yo, se chodyè ak asyèt yo ranje nan pati pou yanfounen an. Pa di m te di w sa non. Ou pral nan resepsyon gratis, kounye a ou pral bwè kremas, ou pa konn pri on lèt Nestlé? Sa w pral bwè koka? Ou pa tande pri on kès koka Ayiti? Ou sonje nan maryaj, apre 2 jou moun vin ap fè w repwòch, di yo pa t byen sèvi, yo pa t jwenn. Lòt semèn nan apre resepsyon, yo pral chache ki moun ki te jwenn. Menm boutèy dlo chè nan peyi a wi. Si nou pa vle tande sa m di a pou nou fè moun yo peye antre, n ap ranje moun yo pa famiy. Ou bay on sèl asyèt manje, 5 kiyè. Ou bay on boutèy kola, chak moun pran on gòje. Pate a ou kraze l tankou se lasèn w ap bay. Alò menm sèl konsèy m ap ba ou, si yon malere envite w nan resepsyon maryaj li Ayiti, pou jan bagay yo ye la a, mache ak manje w.